Gen yon jou ki pral vini, jou sa li va terib. Tout pye bwa yo pral pale, tout wòch yo pral pale. Tout moun ki pa gen Jezi yo, nan jou sa kisa yo va fè? Lè Jezi pral poze yo kesyon, kòman yo pral reponn nou menm? Nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm. Sòm 50, vèsè 4 a 6. Li rele syèl la ak latè a pou sèvi l temwen. Li jije, li pral jije pèp li a. Li di, Sanble tout moun k ap sèvi m yo nan pye m. Sanble tout moun ki te fè konnen avèk pouvwa lè yo te soufri, lè yo te ofri bèt touye ban mwen. Syèl la va fè konnen Bondye ki pa nan patipri a, se li menm ki sèl jij. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Maten an, mwen salye Pastè Wilson e nou bay Bondye glwa pou bèl travay k ap fèt. E nou konnen non Bondye ap glorifye e non Bondye p ap janm pa glorifye. Swa nan syèl la, swa sou latè, Bondye ap toujou glorifye. Maten an nou salye w kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa nan zòn ou ye, depi w se pitit Bondye nou salye w. Depi w kwè Bondye egziste, nou salye w. Depi w kwè Jezi te mouri, Jezi resisite, nou salye w maten an. E depi w kwè twonpèt ap sone pou lè mò an Kris resisite, pou lè vivan transfòme, a la rankont de Letènèl, Jezi de Nazarèt, nou salye w nan lè sa. Pou nou se yon plezi, yon jwa pou nou rantre lakay ou e pou nou di ou bon kouraj dan le Seyè e Jezi Kris ap retounen. Maten an nou li pou ou nan Som 50, kote gen yon apèl Seyè a fè, li rele latè avèk syèl la pou sèvi l temwen, pase gen yon jijman Bondye pral fè. Li pral jije pèp li a, e nou konnen tout sa lèzòm ap fè, yo fè l sou latè epi anba syèl ble a. Se sa k fè Leseyè rele syèl la, li rele latè, pou de bagay sa yo sèvi l temwen. E lèzòm rive nan yon kafou, si yo vle sove lavi yo, se asepte Jezi Kris kòm Sovè e Seyè yo. Paske lè Bondye fè apèl avèk syèl la epi tè a pou vin sèvi l temwen nan jijman sa k pral fèt la, ki vle di pa gen chape pou lèzòm k ap viv nan enkredilite, pa gen chape pou lèzòm k ap viv nan inyorans. Pa gen chape pou lèzòm k ap viv jan yo vle. Non, p ap gen chape pou yo, paske Bondye sa a, li se yon Dye ki san patipri. Bondye sa a, li se yon Dye ki mèvèye, yon Dye ki toupwisan. E sa k fè, mes chers amis, maten an, mwen vin pou m di w, si yon moun bezwen sove, fòk li sispann viv nan imoralite, nan malpwoprete, paske gen yon jijman ki pandye sou tèt li. Mwen vin di w maten an, si yon moun bezwen rantre dan lesyèl, fòk li sispann viv nan koken, fòk li sispann fè vye bagay sal, vye bagay lèd l ap fè yo, paske gen yon jijman ki pandye sou tèt lèzòm. E jijman sa a, ou pa ka chape anba l si w pa ranje lavi w depi sou latè. Mes chers amis, nou wè lèzòm pran plezi nan fè vye bagay sal, vye bagay lèd. Lèzòm pran plezi viv nan peche. Lèzòm pran plezi renmen peche, renmen imoralite. Lèzòm ap kouri lwen Bondye. Men m vin di w maten an, gen yon jijman k pandye sou tèt ou, sitou ou menm ki legliz, ki divòse, ki remarye, pandan madanm ou la, ou gen yon jijman k pandye sou tèt ou, pandan mari w la, ou gen yon jijman k pandye sou tèt ou, paske Labib konnen yon sèl mari, yon sèl madanm. E Labib di ou ka remarye si madanm ou mouri oubyen si mari w mouri. Men mari w vivan oubyen madanm ou vivan, ou marye avèk yon lòt fi oubyen ou marye avèk yon lòt gason, ou gen jijman Bondye k pandye sou tèt ou. E m vin di w maten an, ou p ap sove si w pa kite nèg sa. Si w pa ka rete avèk premye nèg ou te marye oubyen premye fanm ou te marye a, sa w ap fè, w ap viv poukò w. E si w pa ka viv poukò w, ou gen dife lanfè ki pandye sou tèt ou. Alò, se sa k fè maten an, Senyè a rele syèl la avèk latè pou vin sèvi l temwen. Epi li mande tout moun k ap sèvi l yo, yo dwe vin sanble nan pye l, pou yo kapab wè kòman l pral lage kolè l sou lèzòm. Moun ki legliz k ap viv nan adiltè, ki gen madanm, yo kite madanm al kouche ak lòt fanm, ki gen mari kite mari al kouche ak lòt gason, ou gen dife lanfè ki pandye sou tèt ou. Se sa k fè maten an m vin rele w, retounen a la repantans, chanje lavi w, retounen vin jwenn Bondye pou w ka mennen yon vi ki dwat. Apre sa, lavi w pral pase mal nan dife lanfè k pap janm fini an. Wi, jèn fi, ou se renmen ou renmen ou poko marye, ou tonbe nan fònikasyon e ou gon dife lanfè ki pandye sou tèt ou. Jèn gason, se renmen ou renmen, se fiyanse ou fiyanse ou poko marye, ou tonbe nan fè lanmou avèk jèn fi sa oubyen jèn gason sa, ou gon dife lanfè k pandye sou tèt ou. Se kretyen ou ye, ou dwe modèl. Labib di si nou ap imite, se pou nou imite Leseyè Jezi. Afè kouche avan maryaj la, se Satan k vini avèk li, afin ke pou l kapab mennen lòm nan lanfè. Mwen m vin di w maten an, Seyè a fè apèl avèk syèl la e latè pou sèvi l temwen, paske l pral pase woulo l la sou lèzòm, e lè sa a pa gen moun k ap ka reziste devan Bondye, sinon moun ki mache dwat, ki retounen vin jwenn Bondye, epi ki konfòme yo anba san anyo imole a. Nou rive nan yon tan, se moman pou nou evite chape lanfè, pou nou evite tonbe nan lanfè, se pou nou chape anba kolè Bondye, afin ke pou nou kapab rantre nan lavi k p ap janm fini an. Alò, se sa k fè maten an, mwen pwoche e pou m nan zòrèy ou, nan telefòn ou, nan televizyon ou, nan tablèt ou, pou m di w, si w pa chanje lavi w, ou pral brile nan lanfè. Si w pa retounen vin jwenn Bondye, ou menm k ap viv nan imoralite, gason ak gason, fanm ak fanm, mwen vin di w pandan w ap tande m maten an, si w pa retounen vin jwenn Bondye, chache yon òm, yon fanm de Dye pou retire demon sa a sou ou, èzili dantò, èzili freda sa a, ki fè w ap kouche ak fi ak gason an, ebyen ou pral brile nan dife lanfè ki p ap janm fini. Ou menm k ap fè koutay sou moun, k ap vòlò frè, vòlò sè w, maten an, Seyè a rele syèl la avèk latè pou sèvi l temwen, paske l pral jije lèzòm. Alò se rezon sa a, ou gen yon pwovèb ki di, malè avèti pa touye kokobe. Ebyen maten an m vin di w se pou w ranje lavi w, paske Leseyè Jezi Kris ap retounen. Twonpèt pral sone, e jou sa a, jou jijman sa a, pa gen moun ki pa t mache dwat k ap ka chape anba kolè Bondye. E sa k fè maten an, m vin rele nan tèt ou, mwen vin di w retounen sou chemen w pran, chemen imoralite, malpwoprete a. Lanfè pa dous, frè m. Lanfè pa dous, sè m. On ti dife tonbe sou ou, wè jan sa boule. Kounye a pou w pran tout kò w, ay lage l nan yon dife k p ap janm mouri, kote vè pral manje w. Temwen Jewova yo di lanfè a se sou latè yo ye, paske moun sa yo, yo baze sou mansonj, se manti yo ye, mantè yo ye, yo pa konn Bondye. Ebyen, maten an, m vin di w, tanpri, frè m, tounen vin jwenn Bondye. Jezi Kris ap rele w. Tounen vin jwenn Papa w. Tounen vin jwenn Mèt ou, Seyè w. Seyè a prè pou l padone w. Li prè pou l efase peche w yo. Li prè pou l fè w gras. Li prè maten an pou l lave w avèk le sang de l'agneau. Labib di benediksyon pou moun ki lave wòb yo nan san anyo Bondye a. Ebyen maten an m vin di w nan non Jezi de Nazarèt, si w pa lave wòb ou nan san anyo Bondye a, ou p ap kapab rantre nan peyi wa ki nan syèl la. Ou menm k ap fè mastibasyon, k ap satisfè tèt ou pou kò w, retounen vin jwenn Bondye, retire pou demon sa ka soti nan lavi w. Apre sa, ou p ap kapab rantre nan peyi wa ki nan syèl la. Frè m, sè m, genyen yon sèl sove, pa gen de sove. Nanm pa vann nan mache, nanm pa vann nan feleteli, nanm pa vann gade nan sipèmache. Non, nanm pa vann nan boutik, frè m, nanm pa vann nan Kwabosal la, nanm pa vann nan katredal la, men se sèl Jezi ki te vin bay lavi l pou sove nanm. E sa k fè piga w jwe avèk nanm ou zanmi m, piga w jwe avèk nanm ou frè m, paske Leseyè Jezi Kris pa lwen tounen. Si Kris tounen ou pèdi nanm ou, ou pèdi l nèt, ou p ap ka jwenn li ankò. Zanmi m, te gen yon nonm rich avèk yon nonm pòv yo te rele Laza. Misye t ap jwi lavi l, nonm rich la, chak jou fè fèt, Laza t ap soufri li menm. Enben, lè nonm rich la mouri, li wè Laza k te mouri anvan l kote Abwaram. Li di Abwaram, fè Laza tranpe dwèt li non, pou vin lage yon ti gout dlo sou gòj mwen, paske m pa ka sipòte kote m ye a. Men, Abwaram di, non, pa gen relasyon ant ou menm avèk Laza, paske gen yon gwo tou k separe nou. Lè w te sou latè, w t ap viv byen. Laza t ap soufri. Maten an, m vin di w, tanpri, pa livre kò w nan imoralite, pa touye moun pou lajan, pa bay manti sou moun pou lajan, pa touye moun a lang ou pou lajan, pa lonje dwèt pou fè yo jete frè w, sè w nan prizon pou lajan, pa retire lavi l pou lajan ni pou byen materyèl, paske sa yo pa vo anyen. Leseyè Jezi Kris gen pou l retounen, pou l vin chache pèp li, yon pèp ki sen, yon pèp ki pwòp, yon pèp k ap benyen nan sanntifikasyon, yon pèp k ap benyen nan pirifikasyon, yon pèp ki lave wòb yo nan san anyo imole a. Maten an, frè m, sè m, kisa w ap fè avèk nanm ou? Jèn fi, kisa w ap fè avèk nanm ou? Ou nan tout bwat fatra, kisa w ap fè avèk nanm ou? Tout jèn gason konnen w, ou se moun legliz, kisa w ap fè avèk nanm ou? Jèn gason, w ap konte fi, tankou boksè w ap chanje sou ou, men kisa w ap fè avèk nanm ou? Madan marye, mesye marye, chak kote w pase, ou gen yon fanm, ou gen yon nèg, men kisa w ap fè avèk nanm ou? Men Jezi pral tounen, men twonpèt pral sone, kisa w pral fè avèk nanm ou? Lè Jezi Kris poze w kesyon, lè l mande w pou nanm ou frè m, kisa w pral di l? Twonpèt pral sone, Jezi pral retounen, kisa w pral di l frè m? Wi, lavi a difisil, bagay yo pa fasil se vre, men chak jou bagay yo ap vin pi difisil. Si w bezwen konsève lavi w, se pou w jwenn ak Jezi, pa gen yon lòt ankò. Otè a te di, Ey, mwen te swaf, oubyen lajan m t ap chache, yon bagay pou te satisfè m, men tout sa m t ap chache, yo pa t janm fè anyen pou nanm mwen. Men maten an, gen yon bagay ki ka fè yon bagay pou nanm ou. Li se Jezi de Nazarèt. Leseyè Jezi ap retounen, frè m. Leseyè Jezi Kris ap retounen, sè m. Kisa w di? Kisa w fè? Lè Bondye poze w kesyon, kisa w pral di l? Seyè a rele rich, li rele pòv. Li rele avèg, li rele moun ki pa avèg. Li rele moun ki entèlektyèl, li rele moun ki pa konn li. Ou konn li, Bondye rele w. Ou pa konn li, Bondye rele w. Ou konn pale byen, Bondye rele w. Ou pa konn pale byen, Bondye rele w. Bondye rele prezidan yo, li rele wa yo, li rele minis yo, li rele tout pou tout vin jwenn li. E sa k fè nan dènye jou a, jijman Bondye ap san patipri. Men kisa w pral fè? Kisa w pral di lè l mande w pou nanm ou? Ou pase tout vi w nan imoralite, nan malpwoprete. Kisa w pral fè lè Bondye mande w nanm ou? Ou menm ki renmen bouyi zen, ou pa janm li Labib, e nan tripotay ou rete, nan fouk vwazen, vwazin. Bondye ap tann yon moman de konsekrasyon nan men w. Li pa janm jwenn ou. Kisa w pral fè, frè m? Kisa w pral di lè Kris la rele w? Ki repons ou pral ba li? Sa w pral di l? Men twonpèt pral sone. Jezi pral tounen. Kisa w pral fè? Repanse lavi w pou w wè. Si Kris rele w, èske w ap jwenn nanm ou pou ba li? Gen yon nonm ki te rich anpil. Misye fè anpil jaden, l plante. Tout depo l yo plen manje. Epi yon lè misye di, bon, ane sa m p ap travay paske tout depo m yo plen manje. Ane sa m ap poze m, epi m ap manje, m ap bwè paske m gen manje pou ane a. Epi Leseyè Jezi Kris di nonm nan, egare, egare! Talè Bondye pral mande w pou nanm ou aswè a menm. Ou p ap ka jwenn ni pou ba li. Frè m, Bondye gen pou l mande chak moun pou nanm ni. Kèlkeswa sa w te ye, ou te konn pale Jezi, ou pa t konn pale Jezi, wi, kèlkeswa sa w te ye a, Bondye gen pou l mande w pou nanm ou. Depi w egziste, Bondye gen pou l mande w pou nanm ou. Ou menm k ap touye moun, k ap met prazon pou moun, kout poud, Bondye gen pou l mande w pou nanm ou. Kisa w pral fè? Kisa w pral di? Jezi ap retounen. Ranje lavi w. N ap retounen pou n vin lapriyè. Gen yon jou ki pral vini, jou sa li va terib. Tout ki vrè yo pral pale, tout pwòch yo pral pale. Tout moun ki pa gen Jezi yo, nan jou sa kisa yo va fè? Lè Jezi pral poze yo kesyon, kòman yo pral reponn nou menm? Nou menm ki gen Jezi, p ap gen soufrans pou nou ankò. Nou menm ki gen Jezi, tout pwoblèm nou yo pral efase. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki anwo nan syèl la, ou menm ki merite tout glwa, tout lonè, ou menm ki merite tout louwanj, tout adorasyon, ou menm Seyè ki merite tout egzaltasyon. Maten an Seyè, n ajenouye devan twòn ou nan lè sa. Nan minit sa, Bondye Jakòb, Abwaram, Izarak la. N ajenouye devan ou Seyè, paske se sèl ou ki ka sove nou anba dife lanfè sa, Seyè. Nou vin rele nan pye w maten an pou sove nanm nou, Seyè, anba dife lanfè sa. Nou vin rele nan pye w, Seyè, pou sove nanm nou anba chatiman lanfè sa. Nou vin rele nan pye w, Seyè, pou sove nanm nou anba kolè Bondye ki gen pou tonbe sou tout moun ki pa gen Jezi yo. Maten an, Seyè Dye, tanpri, kote w chita anwo nan syèl la, Seyè, fè nou gras, Bondye. Ouvri je lespri nou, Seyè, pou nou wè, Senyè Dye, èske nou nan bon chemen oubyen èske nou nan yon move chemen. Moun k ap viv nan peche, Seyè, ki fè zanmi ak peche, se paske zye yo fèmen, Bondye. Men maten an, m vin mande w nan non Jezi, Seyè, louvri zye lespri yo, pou yo kapab kouri pou peche, Seyè. Moun k ap viv nan imoralite, Seyè, k ap viv lwen ou, Seyè Dye, se paske yo ap viv nan fènwa. Otè a di sèl limyè lemonn se Jezi. E paske yo pa gen limyè sa, Seyè, ki fè yo lage kò yo, Bondye, nan vye bagay sal, vye bagay lèd, Bondye, ki fè yo ap jwe avèk yon chatiman lanfè. Men maten an, Bondye, nan lè sa, nan minit sa, dans le nom de Jésus, nou apwoche devan w, Dye, pou ouvri zye chak moun, Bondye, ki ap viv nan fènwa, Seyè, pou ouvri je chak moun, moun, Bondye, k ap fè peche, pou ouvri je chak moun, Bondye, pou yo konnen si yo rete kote yo ye a, si yo mouri nan sa yo ye a, yo pral nan lanfè. Si yo mouri nan sa yo ye a, Seyè Toupwisan, lavi yo ap fini mal, yo p ap rankontre avèk ou, Seyè. Men maten an, nou vin fè yon lapriyè, Bondye, pou vin mande w pou frape yo avèk baton de repantans lan, Seyè, pou yo retounen vin jwenn ou, pou yo sispann fè sa ki mal, Seyè Dye. Jèn fi k ap vann kò yo, Bondye, avan le maryaj, nou vin devan w, Bondye, maten an, nou mande w o non de Jezi, demon sa k kanpe pou gaspiye yo a, pou mete yo deyò nan lavi yo, Bondye. Moun ki divòse, k remarye, pandan madanm yo vivan, pandan mari yo vivan, Seyè, yo panse yo pral nan syèl. Non, ou di yon sèl mari, yon sèl madanm. Labib bay kondisyon. O, e sèlman si madanm nan oubyen mari a mouri, yon moun ka remarye ankò. Apre sa, pa gen posiblite ankò. Ebyen, dyab la vin avèk yon pakèt kritè, Seyè Dye, pou di wi, moun nan ka sesi, moun nan ka sela. Men maten an, Seyè, ouvri je yo, Bondye, sou chatiman lanfè a, pou yo konnen, Bondye, pa gen sove pou yo. Yo di, Labib di, tout moun ki remarye pandan mari l vivan, pandan madanm ni vivan, li se yon adiltè, se nan adiltè l ap viv. E ou di nan pawòl ou, nan Revelasyon chapitre 20, chapitre 21, ou di tout pa gen sove pou moun k ap fè adiltè, moun k ap bay manti, pa gen sove pou moun sa yo, Seyè. Maten an, o non de Jezi, ouvri je yo, Bondye, pou yo konnen, Seyè Toupwisan, si yo vle rantre nan syèl la, yo dwe obeyi avèk pawòl ou. Si yo vle rantre nan syèl la, Seyè, yo dwe obeyi avèk sa ou di, non avèk sa lèzòm di, men se avèk sa ou di, Bondye. Maten an, Bondye, touche pèp ou a, kote yo ye, Seyè Dye, sa ki an Ayiti, sa ki Sendomeng, sa ki Lafrans, sa ki Kanada, sa ki Ozetazini, kèlkeswa kote yo ye, sa ki an Almay, Gwadloup, Matinik, kèlkeswa kote yo ye, yo ap tande vwa sa, Seyè, e pou sa k ap viv nan peche yo, Bondye, e pou yo retounen vin jwenn ou, Bondye, sa pou yo kite nèg sa, e pou yo kite nèg sa, Seyè, pou yo vin jwenn ou, se pou yo kite fanm sa, Seyè Dye, si yo avè l, yo p ap sove, paske mesye a marye deja, li remarye avèk yo, fi a marye deja, li remarye avèk yo. Ebyen, maten an, Bondye, nou mande w mache kraze tout maryaj, Bondye, ki fèt, tout maryaj divòs ki fèt pandan mari a vivan, madanm nan vivan. Maten an, tanpri, Seyè Dye, nou mande w frape yo, Bondye, avèk baton repantans lan, pou yo kapab retounen vin jwenn ou, Seyè, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Ou menm ki vivan, ou menm ki Wa dè wa, ou menm ki chèf tout chèf yo, Seyè, maten an remèt tout bagay nan men w. Tanpri souple, Seyè, tande kri kè nou, kèlkeswa fòm dyab la te pran pou l atake yo, Seyè Toupwisan, kèlkeswa ènmi, dyab ki pran fòm krapo pou vole sou moun, nou deklare le sang de Jésus ponyade l, ke lion de la tribu de Juda, dyab ki pran fòm koulèv, ke lion de la tribu de Juda frape yo maten an, o non de Jezi, yo san zefè, tout planifikasyon yo te fè, yo san zefè, maladi planifye, san zefè, lanmò planifye, san zefè, kansè planifye, san zefè, timè, Alzheimer planifye, san zefè, kèlkeswa tip de maladi planifye, kèlkeswa tip de lanmò, espedisyon planifye, dyab la te fè, Bondye, maten an nou deklare yo san zefè, epi n di viktwa pou pèp ou a, Seyè, nan san Jezi ki te vèse, ki te koule a Gòlgota. Seyè, se pou non w beni maten an, se pou non w glorifye, paske w se Bondye. O non de Jezi n priye w. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni w, nou mande w pase yon bon maten. Pandan w ap tcheke lavi w pou wè sa k pa bon, epi pou w retounen vin jwenn Bondye.